Jan m ap viv nan moman an. Bon, m panse m p ap mal viv non. Bagay yo kòmanse chanje wi blan. M konn souri deyò, men m byen tris anndan mwen. Dèfwa m pran pòz mwen fò, men se feblès ki plen mwen. Dèfwa mwen. Fò m gen plizyè pwojè nan moman la, sa m di w, m gen plizyè pwojè nan moman la. Kisa k mennen w nan vil Okap menm jodi a? Bon, kisa k mennen m nan vil Okap, se yon zanmi ki vle fè yon pwogram ansanm avèk mwen le 20 mwa sa. Ou konprann? Se te vrèman prezans se pou n te ka negosye, m pa yon moun ki pou negosye mwen. M te chwazi vin negosye a misye, misye pa aksepte pri a. M ap tounen bak lakay mwen. Rakonte nou, kijan w ap viv nan moman an? Kijan bagay yo ye pou ou? Bon, jan m ap viv nan moman an, bon, m panse m p ap mal viv non. Bagay yo kòmanse chanje pou blak la. Apati de kisa bagay yo kòmanse chanje pou blak la? Pase jan m t ap viv oparavan, mwen m kòmanse gen kontwòl tèt mwen, ou konprann, epi tou m kòmanse ap ranmase pye mwen, ou konprann sa m di w la baz. M gentan m kòmanse ap konprann lavi a, men m kòmanse konprann lavi a twò ta. M kòmanse konprann lavi a twòp laj, ou konprann sa m di w la baz. Sa k fè w di w kòmanse konprann lavi a twò ta? Kisa k pase w ki fè w konprann? Paske gon pakèt moun ki konn ap itilize m mal, m pa t janm konprann. Ou konprann sa m di w la? M pa janm konprann. M se yon nèg lespri, kòmsi m ta di w m te san lespri. Kounye a m kòmanse gen lespri, ou konprann sa m di w la baz? Ok, gen yon nouvo mizik ou anonse, èske w ka ban nou yon ti kras nan mizik la? Ah, ok, ok, ok. Nouvo mizik m anonse ki se Journal Atis la. Ok, ok. Ban nou yon ti bagay, ban nou yon ti bagay. M konn souri deyò, men m byen tris anndan mwen. Dèfwa m pran pòz mwen fò, men se feblès ki plen mwen. Dèfwa mwen tonbe, mwen bite m leve. Alèz. Ban nou ti bagay ankò, ban nou ti bagay ankò. Ban nou ti bagay ankò. Ban nou ti bagay. Sa bèl anpil. Ban nou ti bagay, ban nou ti bagay. Dèfwa m konn nan lari a, ri a, w ap moute vit sou mwen. La ou konbyen jou la, kòm ou di, se yon moun ou te vin fè yon kontra avèk yon pwogram, konbyen, èske w ap prale Wanament, osinon èske w ap rete Okap? M ap tounen Wanament, wi. Ok Marousse, kisa k te pase ant ou menm ak Yogi James? M pa gen anyen ki te pase ant mwen avèk Yogi James non. Men nou te wè nan yon videyo ou te fè deklarasyon di w pral kraze Yogi James sou beton. Sa k pase? Kisa k te motive w pou fè deklarasyon sa? Paske w te fè kanaval nan menm moman. M pa di m pral kraze Rocky James non. M te konnen men, lè w ap fè mizik fò djòlè. M te di kanaval mwen pral kraze kanaval Rocky James lan. Ou wè sa m di w la baz? Wè. Men. Pa kreye a nèg la monchè. Pou nèg la yon chanpyon l ye monchè. Ou respekte Rocky James. Men pafwa. Oh! Bon m respekte moun ki pi piti pase m pou m pa ta respekte Rocky James menn. Men pafwa lè w ap chante, fò w di m wè ou gen Rocky James nan do w paske ou ka chanje vwa jan w vle. Alèz depi, yo, depi w atis, ou pa ka chanje vokal lè w vle, jan w vle. E kòmsi w poko janm atis non baz. Ou konn sa m di w lan? Ou wè jan mwen kounye a la bòdè menn. So, chak grenn mizik m lage yo sipoze fè hit menm jan avèk mizik Marousse mande repete a. Menm jan avèk chante malere Paraguay la paske tout kote m pase, yo renmen mizik mwen. Chak grenn mizik m lage obligatwa, li sipoze fè hit, sa m di w. Aprè kanaval la, kanaval la te fè hit. Kanaval la pase plizyè kote. E nan moman an la, ou pa wè yon Black Marousse k ap vwayaje? Oh, ou voye m pandan m ap pale la patnè, ou voye mwen lòt bò dlo m ye la wi frè. Men èske paspò w, tout afè w ok si yon pwomotè. 32 paj. 32 paj paspò. Wi. Si yon pwomotè ta vle kontakte Marousse, pa gon nimewo li ka kontakte? 55 68 56 15. Marousse, kòman w ap viv? Èske ou gon kote fiks ou rete? Kòm ou te di ou pa gen kote pou rete. Èske ou gon kote fiks kounye a, si yon moun bezwen w, li ka jwenn ou kit Wanament, nenpòt kote ou ta ye? Wi. M gon kote fiks m pral rete kounye a la wi. Si yo bezwen m y ap jwenn mwen la. Ki kote? Nan yon kay. Nan yon kay, ou p ap di nan ki zòn? Okap oubyen Wanament? Nan yon kay depi moun nan kontakte m kounye a la, moun nan bezwen vin lakay mwen, m ap voye l lakay mwen. Marousse, konbyen fwa ou vin Okap? Non. De fwa, plizyè fwa. Èske w konn Okap byen? Èske kòman w wè vil la? M pa konn Okap byen non, men m wè vil la. Vil la bèl. Mwen renmen Okap anpil, vil la bèl wi, men sèlman yo di Okap gen fatra. Men lè w rive la, kisa w wè? M konn wè anpil fatra vre, men sa pa ebranle m, paske m gentan konnen depi lapli tonbe Okap pa ka pa gen fatra. Men m swete yon jou tankou jodi a pou Okap pwòpte, byen pwòpte. Chak ti fatra ki gen pou ranmase yo, mete yo yon kote, boule yo, ou konprann, paske fatra se boule ou boule sa, ou konprann sa m di w lan. Ki kote w konnen menm nan Okap? Kote m konnen pi byen nan Okap, ri 18 F m konnen pi byen, tou bò plas la. Sèlman ri 18 F. Apre sa bò ponpye a, apre la, apre sa bò dwat la. Apre sa bò dwat la. Kòman yo rele kote yo desann machin yo? Sou boulva a. Sou boulva a. A di depi w desann, Bò APN nan, APN n ap di. Depi w desann machin Wanament, ou tou fè ri 18 F yon fwa. Wout dwat, depi m fè wout anndan m se a pèdi papa. E si w bezwen al yon lòt kote? Oh, m ap mande enfòmasyon monchè. Okap pa difisil Mario, se nèg entèlijan yo ye. Se tande ri 20, ri 3, ri 18, 19, m pa konn si gen ri 20. I gen ri 20. Bon, poko konn ri 20, m ka pase nan ri 29 la, m pa konnen tou. Ou pa konn 90. Ou pa konn 90? Non. Lè w soti ri 29, 90 sa l tonbe. 90 boulva. 90 an tou. Black Marius, gen moun ki t ale Fòlibète se pou yo te wè w nan kanaval la. Men moun yo pa jwenn, moun yo te wè w nan studio men yo pa t jwenn ou chans k ap chante kanaval la live. Èske w ka chante yon ti pati pou moun yo nan kanaval la, Black Marius? E vre gen moun ki te ale pou yo menm nan kanaval la. E m te ale pou m te fè, m pa te. Ou pa t sou cha. M pa t sou cha paske se de cha te gen sèlman. Wi, fò ba moun yon ti bagay live non, Marius. Ti bagay. Yo di m wi. Yo di m tere deja. Yo di m pati. Etène kay bòkò. Yo di m sesi sela. Di m p ap janm fè it. Kounya mwen fè l ankò. Chante! Black! Ou mèt ale, chante, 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 chante. Non, m pa t fè mizik avèk Arap. M te fè yon entèvyou live. M te fè yon entèvyou live ansanm avèk Arap. Li pa t live non, paske lè w di live, sa e la li an dirèk, pa vre? M te fè yon entèvyou avèk Arap. Kisa nou te pale nan entèvyou sa? Ah, nou te pale yon pakèt bagay. Si m pa pou m esplike sa nou te pale nan entèvyou a, m gen dwa, bouch mwen gen dwa ap fè m mal. Kisa ki te motive w fè entèvyou sa avèk Arap? Sa ki te motive m fè entèvyou sa avèk Arap, paske se premye fwa mwen avèk Arap la te rankontre, ki te, nou te chita, premye fwa nou te chita sou tab, nou t ap dyaloge, sa te fè m fyè anpil, paske Arap la se yon nèg ki pale byen, se yon nèg ki gen fòs anpil tou, se yon nèg ki gen kran tou, paske li pa pè pale verite. Mwen se yon sitwayen ke m apresye anpil pou talan li, ou konn sa m di w lan, pou fòs li, pou kouraj li, ou konn sa m di w lan, bon anfen. Èske dyaspora yo toujou sipòte w, Marius? Wi, dyaspora yo toujou sipòte m. Gen anpil dyaspora ki toujou renmen w, e sitou lè w chante. Fè yon ti chante pou dyaspora yo pou nou fini. Yo, m pa konn si. Ki chante m te ka chante pou dyaspora? Kiyès nan chante? M ap priye Bondye pou Ayiti kapab chanje. Pou Ayisyen k ap viv lòt bò dlo, rantre lakay vini konstwi. Men chanjman pou Ayiti, m poko wè l nan moman sa difisil. Sèlman Letènèl jij di syèl ki ka sove peyi lakay. Si Ayiti pa chanje, kot dyaspora yo pral fè antre la? E mwen menm, mwen tout Ayisyen ap kite kay yo, Pòtoprens bloke, tout Ayisyen vle kite lakay yo pou y al viv nan lòt peyi. Bon, mwen, m pa konn kòman m fè Ayiti toujou non, mwen. Ou anvi dyaspora yo rantre? Bon, mwen, m pèdi plizyè vòl deja. M di w, e sa k fè m pa konn kòman m fè Ayiti toujou, mwen. Ki vòl ou pèdi konsa? M pèdi vòl Nikaragwa. Ou ta prale Meksik? Wi. Nenpòt de fwa. Kòman ou fè pèdi vòl sa yo? Ane 2003. Kòman ou fè pèdi vòl sa yo? 2003? Wi, y ap rele m yo pa ka jwenn mwen. Y ap rele w, sa k pase? 2023 osnon 2003? Èske moun konn ap fè. 2023 m t ap di. Marius. Yo, ou menm ou fò wi men. 2023 m t ap di men. Èske se wonga yo fè dèyè w konsa? Non, e pa wonga monchè. Y ap rele m yo pa ka jwenn mwen menn. Kote telefòn ou te ye? Egzakteman, bèl kesyon. Telefòn mwen te pèdi nan moman sa. Ah, kanpe dwat nan, se entèvyou n ap fè wi. Ok, Marius. Pou fini, kite yon mesaj pou tout Ayisyen ki renmen w, ki toujou ap sipòte w. Bon, tout Ayisyen ki renmen m, ki toujou ap sipòte m, ni sa k pa renmen m yo tou, m mande pou Bondye beni moun Ayisyen ki renmen m yo, m mande pou Bondye beni moun Ayisyen ki pa renmen m yo tou, paske Labib di konsa renmen moun ki renmen w, men Bib la bay manti dèfwa. Menm moun ki pa renmen w, ou sipoze renmen l tou. Labib di renmen moun ki renmen w, menm moun ki.